Di tout moun bonswa, pi gwo enfòmasyon nou va gen pou n devlope pou aprè midi a nan jounal sa, gouvènman de facto Ariel Henry a pibliye nan jounal ofisyèl Le Moniteur yon akò nan kad akò politik 21 desanm 2022 a, e sa rele HCT ki se Wo Konsèy Tranzisyon ak OCAG ki se ògàn ki kontwòl, ki la pou fè kontwòl nan aksyon gouvènmantal. Yo pibliye tout enfòmasyon konsènan 2 ògàn sa yo, men san ke pa gen ankenn non moun ki pral mete an aplikasyon, alòske nou konnen te gen 3 non moun ki te chwazi, Mirlande Hyppolite Manigat, Pastè Calix Fleuridor ak Laurent Saint-Cyr. Pa gen ankenn non moun ki pral mete l an aplikasyon ki parèt nan jounal Le Moniteur a jodi a. Pandanstan sa, moun ki siyen akò sa avèk Ariel Henry, fòk nou ajoute e konpwomi istorik ki siyen akò 21 desanm nan, e selon ansyen depite Arodon Bien-Aimé, nan entèvyou l bay Radyo Kiskeya, ansyen palmantè a e fè konnen se apre anpil refleksyon yo te pran desizyon pou siyen akò sa. Ansyen palmantè a fè konnen yo deside, n ap site, mete premye minis de facto a devan pawòl li. E Ariel Henry di ane sa se ane eleksyon, se pou rezon sa yo mete l au pied du mur, yo siyen avè l pou kapab pwouve l pa gen volonte, selon Arodon Bien-Aimé. Epi bò kote pa li, yon alye Arodon Bien-Aimé, n ap pale de senatè Youri Latortue, men jodi a se avèk frè l, Nel Latortue, li te parèt devan laprès pou yon pwennprès nan lokal pati l avèk kèk manm pati l lan, konsènan dosye akizasyon peyi Etazini ak peyi Kanada mete sou do li, e kote li di li idantifye 3 sektè ki alabaz sanksyon Etazini ak Kanada pran kont li nan kesyon dwòg, finansman zak kriminèl nan peyi Dayiti. E sektè sa yo, li idantifye yon fonksyonè oubyen anplwaye Nasyonzini, li di yo rele Bernd Gabner, ki te ekri yon liv ki rele Les Zombies, Les Dossiers Zombies, an 2019, li di ki ekri yon liv sou do l, e sou afè de fon Petro Caribe a, li di moun ki t ap kraze fon Petro Caribe yo, yo ladan l, e ak yon ansyen premye minis ki t ap dirije yon gouvènman, li poko vle site non l, kwè li la, se yo menm ki responsab sanksyon peyi Kanada e peyi Etazini pran kont li, e li ekri peyi sa yo ansanm ak ògàn Nasyonzini e ki poko reponn li jiskaprezan. Ògàn Nasyonzini ki okipe l de kesyon legal, daprè sa ansyen senatè Latibonit lan denonse jodi a nan konferans e nan yon pwennprès, paske li pa t reponn kesyon. Pandanstan sa, nou konnen zak ensekirite yo, yo rekòmanse avèk nouvèl ane a, omwens gen 2 polisye ki pèdi lavi yo, genyen menm valè moun ki blese nan Kafoufèy, sa pase yè aprè midi. N ap gen reyaksyon 2 sendika ki nan lapolis Nò e sou atak sa e kote gen 2 polisye ki mouri. E n ap pale avèk tou lè 2 responsab sendika sa yo, Jean Elder Lundy e SPNH 17 e ak Lionel Lazarre e Synapoha. Lòt pwen nan aktyalite a, devan imigrasyon Pòtoprens se foul, chak jou pi plis gen plis moun ki ap vini pou mande paspò pou yo kapab wè si yo ta benefisye pwogram Prezidan Biden fèk mete sou pye konsènan 4 peyi, ladan yo Ayiti. Yo note menm mouvman sa devan yon seri de biwo rejyonal nan pwovens. Lòt pwen toujou nan aktyalite a, e n ap gen pou n pale de 12 janvye, se demen, e kontrèman ak ane ki te pase anvan yo, pa gen ankenn siyal gen anyen ane sa vrèman e ki pral fèt pou make trèzyèm anivèsè tranbleman de tè 12 janvye 2010 lan. Nou konnen kesyon politik lan pou jounen jodi a l pratikman sou lagraba, paske tout je fikse sou Washington. Se nan kontèks sa, gen kèk òganizasyon ki ap eseye fè mouvman, anonse mobilizasyon, men pa gen anyen ki klè nan moman n ap pale la. Nan aktyalite entènasyonal la, trafik ayeryen an nan peyi Etazini te pètibe pandan tout jounen an akoz de yon pàn nan sistèm enfòmatik Etazini, nan kesyon navigasyon ayeryèn. Se te yon gwo boulvès ki te bloke tout sistèm nan, men nan fen jounen an, vòl yo te rekòmanse, daprè sa FAA, ki se ajans federal ki okipe de kesyon avyasyon nan peyi Etazini, fè konnen, men li ekate ipotèz se ta yon zak pirataj. Fòk nou di te gen konsekans pwoblèm sa sou Ayiti, pa egzanp American Airlines ak Spirit pa t vini jodi a. Lòt pwen nan aktyalite a toujou konsènan peyi Etazini, madan Prezidan Biden, Jill Biden, antre lopital pou l al fè yon operasyon nan figi, se sa Mezon Blanch anonse. Epi konsènan sante toujou, premye minis britanik lan kreye eskandal nan Grann Bretay, dayè se youn nan sistèm sante piblik ki pi efikas daprè tout etid ki fèt, men Rishi Sunak ki se premye minis lan, li admèt se nan medsin prive li ale l pa ale nan sistèm piblik lan, sa gen difikilte pou l pase bò kot pèp britanik lan pa aksepte sa. Lagè nan peyi Ikrèn, konba ap rapousuiv nan zòn yo rele Soledar, e se sa Prezidan Zelensky fè konnen. Pandanstan sa, Vladimir Putin chanje kòmandman operasyon nan sa ki konsène lagè l ap mennen nan peyi Ikrèn. Epi konsènan plan imigrasyon Prezidan Biden nan, Nasyonzini kritike l. E Nasyonzini di dwa moun ki ap chèche pou yo antre nan peyi Etazini pral vyole san gade dèyè. Epi 20 fevriye ki ap vini la, Vladimir Putin pral tante yon operasyon nan lespas, e akoz de yon fuit ki genyen nan ISS la, ki se Stasyon Spasyal Entènasyonal la, Larisi pral chèche pou l vini avèk 3 astwonot, e li pral avèk yon veso, e Soyouz, pou al pote yo sekou e pou vini atè ak yo, se sa Larisi fè konnen. E nan domèn medsin, gen anpil gran peyi oksidantal, e patikilyèman an Ewòp, k ap fè fas ak sa yo rele dezè medikal, kote gen yon bann zòn pa genyen medsen, medsen yo pran retrèt yo, pa gen lòt jèn ki vin ranplase yo. Pou moun yo jwenn sèvis medikal nan yon peyi tankou Lafrans, gen de kote yo deplase sou plizyè kilomèt. Fas ak sitiyasyon sa k ap frape peyi Itali, ebyen Kalab ki se yon rejyon nan peyi Itali, se Kiba li mande sekou, e kote brigad medsen kiben yo deja debake, gen yon vag k ap vini, gen yon senkantèn medsen kiben ki deja debake nan peyi Itali ki fè pati de G7, 7 peyi ki pi endistriyalize nan lemond. Se enfòmasyon sa yo ak anpil lòt nou va gen pou n devlope pou apremidi a nan jounal sa.